Ou sot nan ti kabrit ki fè kochon, ou sot nan Pyè, ou sot la, talè konsa ou pral tonbe nan ti Jak. M poko janm konn tèt pawòl la, m poko janm konn sa. Ay! Monchè, bay kèlè grangou a, epi jan l ye vre. Lè vant ou plen se yon lòt bagay. Ala fò m ta fè yon desè la, m ta jwenn yon kèk ti nèg ranse, oubyen pase yon nèg nan tenten. Kote ap soti la? Pral pase lepè sa nan tenten. Ton Pami! M pale w silvouplè. Ou bezwen m ap mache kote m? Oh oh. Ah men ok, mwen ap vin kote w. Ah timoun de nos jours frekan. Ton Pami, sa k ap fèt la? M anfòm wi. Kòman ou rete jis lòt bò ap rele m konsa menm? Eskize papa, eskize papa cheri. Ban m di w, sa konnen k gen la, ou konnen, e a jo e avè w m ka pale. Ton Pami, gen de bagay mwen k ap fèt m pa ka konprann. M gen yon ti kabrit. Kounya pandan m gen yon ti kabrit, lè l akouche m gen yon ti kochon l ban m. Kounya la, sa poko anyen, kounya la m te gen patnè m nan ki te gen yon kòmsi, tè m dwe ba l la. Misye gen yon bagay tè misye t ap jere. Men misye vin kite l, kounya la misye plante mango nan lakou a. Kounya lè l fin kite lakou a, a wi sa misye te gen, misye te gen Pyè. Pyè patnè k te zanmi l lan. Kounya la Pyè di l konsa, pa gen pwoblèm, m ap ba w Pyè yo. Kounya la lè m di l sa, pa gen pwoblèm. Nòmalman, M poko konprann sa w ap di a non. Ou sot nan ti kabrit ki fè kochon, ou sot nan Pyè, ou sot la, talè konsa ou pral tonbe nan ti Jak. M poko janm konn tèt pawòl la, m poko janm konn sa w ap di la non. Bon, papi, m pa kache di w, e papa m ou ye, e vant mwen plen. Depi maten la m te gen yon moun pou m ranse, m pa t ka jwenn ou ba w la. M jwenn ou m tou ranse. Monchè, met tèt mare nou tande, gad jan misye frekan. Apa lòt e mache w a mache w a jwenn apa tande. Mwen menm, mwen menm nèg ka. Ke misye frekan mesye, ti chen an jwenn mwen. M pa sot nan tenten, m pa sot nan tenten nèt. Pa gen pwoblèm, e mache w ap mache. Ti vakabon wè m nan wout mwen kounya la, lòt la di te gen ti kochon, kabrit fè sesi fè sela. Enben oke. M konnen Ayiti, Ayiti yon peyi laj, tonnè boule m pa jwenn apa l. Ankèt mare, ti vòlè. M pa sot nan tenten, m pa sot nan tenten nèt. Gade misye, gade pè a misye. Bon m pèse nèg m pase nan tenten bouda m plen. Onètman jounen an la, e jis lè kòmsi, jis lè m pa grangou ankò. Ou konprann sa m di w lan? Jis lè m poko grangou ankò, m p ap pase nèg nan tenten. Sa vle di m ap jwenn apa m. M pa sot nan tenten nèt! Shit! Nèg deyò, depi maten nèg deyò. Oh, sa k gen la G? Yo, sa k gen men? Poze wi frè m. Oh, kote w ap pull up la? Konnen frè, lòt bò a m ap rive la wi menn. Bon monchè, eskize m wi menn, pa di m non si m jwenn ou sou wout ou m detounen w, ou pa prese? Non, depi w ap pale m ap tande w wi frè m. Ok, bon m di w baz. Yon bagay m ap esplike w ka ban m yon ide sou li. Esplike m wi m ap tande. Yon ti kabrit m genyen menn li ban m yon ti kochon. M tèlman sezi. Kounye a la m te gen tonton m nan ki t ap jere yon bagay tè pou mwen. Kounye a la lè l sou tè a, gen mango. Pandan sou gen mango. Kounye a la mango yo pa vann. Kounye a la li plante bòk mango yo, mango yo vin ba l mango ankò. Yo, ban m di w, kleren ou sot bwè la menn? Se pa kleren monchè, yon bagay m ap esplike w. Kounye a matant mwen, matant mwen a tonton m, vin rankontre. Kounye a la lè yo rankontre, lè yo te rankontre, yo te rankontre depi ti bebe, depi nan vant. Yo, ou pa ka bwè, w ap leve boutèy met nan bouch ou menn. Monchè, kòman m pa ka bwè a? Yon bagay m ap esplike w, ou ka ban m yon ide sou li. Sa vle di ou pa konprann anyen nan sa m ap di w? M pa konprann sa w ap di m nan non frè. Monchè, an bon tèm e patnè m ou ye menn, on reson ye, m gentan wè on reson ye. Monchè, depi maten vant mwen plen, m voye yon de moun pou m ranse. Sa pou kanpe m sou wout mwen konsa epi pou esplike m tenten sa? Mwen e sa m t ap di w, sa vle di vant ou plen tou menn. Non, mwen pandan m ap tande w la, ban m di w yon pawòl baz, ou wè la, ou wè la depi m maten, m pran yon bal on kano la m poko jwenn yon tèt pou m mete.